akò sa, fòk gen angajman ki pran pou retabli la sécurité et casser les gangs. E nou menm mete an plas nan akò a yon selil anti-gang e anti-teworis pou konbat le gwoup kriminèl. Nou aksepte siyen akò politik sa. Nou siyen akò politik sa paske nou di PM nan, les gens qui sont derrière les barreaux pour leurs convictions politiques, ce sont des camarades de combat. E nan akò politik sa, il est dit très clairement que les dossiers des différents prisonniers politiques éparpillés à travers le pays, ces dossiers, on va les activer, on va libérer tous les prisonniers politiques incarcérés dans les prisons de la République. N ap siyen akò politik sa paske nou di n ap fè yon jesyon efikas e sèn des maigres ressources de l'État. Se nou menm ki kòmanse pwosè Petro-Caribe, nou pa t ap vin siyen yon akò si l pa klè que la gestion sera autrement. Il y aura un audit de gestion des organismes autonomes, c'est très important. N ap siyen akò politik sa paske revandikasyon pèp la li nan akò politik la. Sèl konsesyon ki fèt, se apwopo de bisefal, monosefal. Nou te swete gen yon gouvèneman, yon egzekitif bisefal. Nou rive yon kote, e se pa paske blan an pa vle. Les acteurs politiques et de la société civile, tout moun tèlman bezwen prezidan, nou pa ka rive fè konsansis pou nou chwazi yon prezidan. Ce n'est pas la faute à la communauté internationale s'il n'y a pas de président. Se paske nou pa kapab fè konsansis pou nou chwazi prezidan. Et comme en politique, faire un compromis n'est pas synonyme de faiblesse, faire un compromis n'est pas synonyme d'absence de conviction, nou fè konsesyon an, nou di, en attendant le rétablissement de la présidence, eh bien bon, le Conseil des ministres, sous la direction du Premier ministre, exercera le pouvoir exécutif. Nou siyen akò politik sa paske tout revandikasyon popilasyon ladann, menm si nou fè quelques rares concessions. C'est l'histoire qui jugera les actes posés par les hommes et femmes politiques. Merci, mes chers amis. Merci, mes chers compatriotes.